en espagnol ont attaqué la résidence privée du président de la République et ainsi blessé mortellement le chef de l'État. Blessée par balle, la première dame prend les soins que nécessite son cas. Cependant, cet acte odieux, inhumain et barbare, le Premier ministre haït. Le docteur Claude Joseph et le CSPN appellent la population au calme. La situation sécuritaire du pays est sous le contrôle de la Police nationale d'Haïti et des Forces armées d'Haïti. Toutes les mesures sont prises afin de garantir la continuité de l'État et de protéger la nation. La démocratie de la République est vaincront. Doktè Claude Joseph, Premye Minis AI. Donk se konfime, Jovenel Moïse, premye eleman enfòmasyon yo, nou te pale de lanmò li. Efektivman, selon tout enfòmasyon yo, kòmando loudman, loudman ame, yo pale de 50 nèg ak zam ki pale anglè, espanyòl, yo ta menm di se de Venezyelyen e Kolonbyen ki atake e rezidans prive prezidan repiblik la nan Pelerin 5, nan pandan maten an la a, ebyen Jovenel Moïse li Jovenel Moïse li pran anpil katouch, li mouri selon tout premyè enfòmasyon yo, se sa yo ye. E Claude Joseph, premye minis pou ti bout tan an, nou wè l sot konfime enfòmasyon an, premyè dam nan li menm l ap resevwa swen ka li merite. Donk nou te aprann gen echanj de tir k t ap fèt ant otaj yo, alò avèk mèsenè yo nan zòn plas Sen Pyè, tou pre lotèl Kinam, selon tout sekirite Palè Nasyonal, notamman Dimitri Herard k t ap eseye goumen avèk mèsenè ki komèt fo fè sa la nan rezidans prive prezidan repiblik la, ebyen li pran bal, yo tire l nan chanm li. Premye enfòmasyon yo dabò nan rantre kay prezidan yo friz e polisye CIMO ki devan rantre kay prezidan an e yo gen yo rive penetre lakou a, friz tout moun. Yo rive nan chanm prezidan repiblik la, yo fizye li. Jovenel Moïse mouri, peyi a leve pa avèk Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik. E nou aprann tou gon CSPN k ap òganize aktyèlman e Claude Joseph li menm li konfime lanmò Jovenel Moïse, li blese mòtèlman, li konfime lanmò a, li di peyi a sou kontwòl lame Dayiti avèk lapolis Dayiti e li kwè demokrasi peyi a ap triyonfe. Donk se sa enfòmasyon li ye. Blaise Peterson, pou laj nou, nou pa konnen lòt prezidan yo asasinen sou pouvwa si w vle l, men nou pa t viv li, men nou tande pale de Vilbrun Guillaume Sam ki yon orijè nan Nò menm jan avèk Jovenel Moïse. Ebyen Jovenel Moïse se dezyèm prezidan ki soti nan rejyon Nò a ki li menm blese mòtèlman. Blese mòtèlman, ebyen Jovenel Moïse mouri yè swa, nèg ak zam rantre lakay li, yo fizye Jovenel Moïse. Kounye a, ban m mande w sa Ismaël, se vre w sot di sa talè, akote de prezidan ki blese mòtèlman epi premyè dam nan, èske nan moun yo frizye yo pa gen nan yo ki mouri, swa ajan polisye yo oubyen lòt moun ki te nan lakou a nan espas prezidan an? Alò, premye eleman enfòmasyon n te genyen, 2 polisye ke n pale avèk yo, yo di m pa gen polisye ki blese, pa gen polisye ki blese, Piske yo friz moun yo, yo friz moun yo, yo friz polisye yo, yo friz polisye yo, donk pa gen polisye ki blese selon tout premyè enfòmasyon ke m genyen yo, men Jovenel Moïse li blese mòtèlman selon kominike sa premye minis pou yon ti bout tan an, ki jodi a ki petèt ki gen rèn peyi a nan men li, e Jovenel Moïse mouri e 2 nèg ame, loudman ame, Yo e atak la fèt ozanviwon inè di maten e yo di gen anpil nan moun yo ki t ap pale espanyòl, anglè. Yo ta menm gen tan di se 2 kolonbyen e venezyelyen ki komèt fòfè sa nan repiblik la nan plen venteyinyèm syèk ann Ayiti. Enben Jovenel Moïse, nou kapab di se yon nèg prezidan de la repiblik ki te manyen anpil gwo dosye nan repiblik la, ki te touche de gwo enterè anndan peyi a, enben jodi a peyi a leve avèk yon Jovenel ki mouri, ki pa prezidan peyi Dayiti ankò, se sa enfòmasyon an li menm li ye Blaise. Jan m di w la, n ap gade sitiyasyon an jan li ye a, si n ka fè yon kout pye devan rezidans prive.